Gade premye videyo a PRR voye sou gwoup Karayib la, w ap wè konsantman an. De ti malfra ak tout inifòm sou yo. Tifi a genyen mikwo youn ki nan bouch li, gòltenbè youn ki nan bouch li, tòlpin. Epi, nan pwent posteryè tifi a, gen yon lòt malfra li menm, a inifòm lekòl la, wi. Yon lòt malfra menm ap jwe nan bastengal tifi an ak tòlpin pa l. Epi yon lòt elèv menm ap fè videyo a nan sal klas la. Sa e premye videyo a. Dezyèm videyo a, tifi an k ap chante nan mikwo lòt elèv la, elèv gason an, epi genyen yon lòt elèv k ap fè videyo a pou yo. Sa se sa, wè, wè, se konsantman total, pa vre, e Guerrier? Epi, sanble lekòl sa a, m pa konn si se gadyen lekòl la ki genlè abite nan lakou lekòl la. Gen youn nan timoun gadyen an ki rantre, ou konn timoun, pòt la antrouvèt, ki rantre, k al espanta sou yo, ki vin mande yo 5 goud. Ou wè lòt elèv k ap fè videyo a di misye kanpe, tou pa m nan pral vini aprè, men ann pran yon ti poz, paske n pa vle pou ti gason an al di moun yo deyò a sa. Men yon nèg ki gen yon lekòl, mezanmi, ou gen gadyen, ou gen siveyan, ou gen sansè. Sansè lekòl la ta dwe dènye moun ki pou kite espas la, pa vre Guerrier? Alò pou m gen yon lekòl, lekòl tèmine, lekòl lage, pou gen de elèv ki rete anndan lekòl la, k ap fè sèks avèk tout inifòm, pou pa jan gon rega apwofondi ki fèt sou lekòl sa a. Nou pral wè ki rezilta. La a, nou pale de lekòl pou n wè si n a sove. Dezyèm bagay pou n wè si n a sove, zanmi oditè, se lapolis nasyonal. Premye minis, m tande entèvansyon w lan. Yon entèvansyon tou fe tou flam. Men m ap di w, mwen menm tou m an dezakò avèk estrateji Fantom itilize pou fè pase revandikasyon yo a. Byen ke yo jistifye poukisa se estrateji sa a yo pran pou yo ka jwenn rezilta, paske sosyete a e konsa l ye. Men nou pa ka rezoud sa k ap pase nan lapolis la la nan kraze brize nan PM. PM konnen w swaf pou al nan ti sourit ou vre wi. Men PM pran yon ti poz non, menm ke desanm sa w pa danse ti sourit. Men pran, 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 pa kouri pou n al fè lapresipitasyon. M tande w di si Léon Charles pa bay rezilta w ap revoke l menm jan avèk ansyen direktè Rameau. PM, un peu de sagesse dans ta folie. Un peu de folie dans ta sagesse. Sètèn fwa m wè w twop eforik. Twop eforik. Presipitasyon, souvan se pa bòn konseyè non, PM. Ou wè pwoblèm Fantom 509 lan? Si nou panse se avèk la dialectique des armes n ap rezoud li, bat pou istwa Kako k te fè premyè entèvansyon 1915 lan pa retounen ankò nan figi nou. Se avèk les armes de la dialectique pou nou rezoud pwoblèm lapolis la, pwoblèm Fantom 509 la. Twazyèm sòlda m di pou nou sove se lajistis. Ye konnen, m fè jounen m zape tout radyo, m tande tout radyo san distenksyon. Dèfwa w konn parèt nan chanm mwen, m mande si se yon moun fou m ye. M ap tande 4 alafwa. Men m ap tande yon sibtiti komisè di gouvèneman Okay ki ap entèvni nan mikwo zanmi m Valery Numa. Misye di gen paketye yo dwe 24 mwa aryere salè. Tande Guerrier, 24 mwa. E nan analiz li an, li di ke gen sibtiti komisè di gouvèneman, PRR, ouvri zòrèy ou byen pou tande, ki fin nan de seyans, de jijman, byen ta, yo pa gen polis, yo pa gen machin disponib pou mennen yo. Souvan se pwòp kliyan ki ba yo woulib ou yon jistisyab si yo pa jwenn kamyonèt ak taksi oubyen moto pou y al lakay yo. E sibtiti sa di l gon ti machin li te achte twazyèm ou katriyèm men, machin nan gen 20 tan. Jan se Valery t ap di l ane a yon ti kras bagay. Èske n kapab fè yon sosyete pou n ap jere moun k ap jije moun, dilè dwòg ki gen gwo mwayen, ki gen gwo lajan, k ap kondane moun, k ap avèk dè milyon de dola k ap vin devan l pou l trete, alòske se yon kamyonèt lè jijman an fini, oubyen yon moto li pral pran. pou l al lakay li. Twa grenn sòlda sa yo, pou nou sove yo. Ou konn pou sa m di nou gen nesesite pou n sove yo? Paske nou pèdi simantri Dayiti. Nou pèdi minotri Dayiti deja. Nou pèdi kochon kreyòl. M dedye jounal sa maten a Jacques Edouard Alexis. 40 pou gwo, 20 pou mwayèn, 10 pou piti. E sa k fè, lè kanmarad sa a te vini avèk kesyon kabrit amelyore l lan, nou wè m te pati a bòt li. Se mwen k konnen sa fanmi m sibi, sa fanmi m viktim. Paske m sot nan fanmi kochon kreyòl mwen menm. Nan afè kochon kreyòl sa. Yo di k te touye yo tout nèt, Jakmèl. Nan bay pepa dèt li. Sèl kout baton. M ap fini refleksyon an, zanmi oditè, pou m di nou on bagay. E mete l byen nan tèt nou. Youn nan sekrè polichinèl ki fè m pran tout angajman sa yo, m pa ka jwenn somèy, kote m gen on rèv on Ayiti, se on defi m bezwen relve devan de twa konfrè ki an tè etranjè k ap tande m maten an. M salye èks kolaboratris mwen Paulette Til Laforêt, Evra Sent Aman, m salye kounye anbasadè, anbasadè Evra Sent Aman, m salye yon bann lòt ankò, Jean Elie Moléus, yon bann lòt. Carlo. Carlo Saint Ristil, Trézil Jean Samuel. M te fè rezistans. M te fè rezistans nan premye lè Juan Bosch te rele nou nan anbasad de Frans sou Jean Bertrand Aristide la. Epi, aprè le tranbleman de tè, m rive Ozetazini, m gen misyon, e gen bèl emisyon cho sou Radyo Galaxy Entènasyonal avèk Clark Pierre. M salye tout moun Homestead yo ki te fanatik mwen ap vin nan radyo a, sot nan travay, vin wè m, paske m te travay 2 fwa. Epi m di, on, on. Direktè lan pran angajman pou regle ti pyès bagay pou mwen, bon maten m rele yo. M di yo m ap tounen nan konba. Paske se yon gèrye m ye. Menm si m pa yon Dye sèl, m kwè nan batay, m ap tounen Ayiti. Yo te mande m si m fou. E Dye sèl sè ki konsekans m peye nan fanmi m pou bagay sa, desizyon sa m te pran pou m tounen anba tant isit. E m rele DG Moussignac, m di l m ap vini bay bourad li menm li te panse jwe m ap jwe. Ebyen m te vini. E konn pou sa m vini? M vini pou jistis a ma fille, ma première fille, ki t ap nan dènye ane medsin li ane sa, ki mouri nan tranbleman de tè 12 janvye a. M te di sèl mwayen pou m bay jistis. M vini tou pou m te kapab fè lòt konfrè yo konnen se pa sèlman nan peyi etranje on moun ka amelyore, on moun ka moun, ou ka moun lakay ou. Dan la mezi ou aprann on pwofesyon, ou respekte etik pwofesyon an, ou respekte moun, ou fè l avèk onètete, avèk diyite, ou kapab reyisi. Byenke nan yon sosyete, jan yo senbolize reyisit jodi a, èske w gen kay Laboul? Èske w gen kay Vivi Michel? Èske w gen kay Pèleren? Èske w ap woule machin a tapi? Se konsa yo pran reyisit. Mwen menm, m wè reyisit la yon lòt fason. E sa fè m toujou di, la pauvreté tout comme la richesse est un état d'esprit. On peut être riche avec le peu qu'on a, pourtant pauvre avec tout ce qu'on a. Dezyèm rezon an, se pou m te kapab montre konfrè yo ke nou ka reyisi nan peyi nou. Men lè m vin wè m batay, m batay, m vin wè pa gen solisyon. Byenke m pa t fè l nan pli fòm elegans posib lan, m te pran yon bon bout tan, m tounen lakay mwen, m amonize m avèk lapeyizànri, m fè envestisman, m fè yon kay pou si zanmi vini pou wè m, ki plizoumwen valab, epi m fè menm kav mwen. Paske men met la. E youn nan bagay ki pral pèse m Guerrier, se lè m wè ke des amis ki soti jis an Guyane française, tankou André Yves Rameau, ansanm avèk pastè Penthièvre, malgre ensekirite a, yo travèse Matisan, y al nan Banbou rele kote m pou di m, Bob, ou pa ka fè peyi a sa. Èske se pwoblèm radyo w genyen? M di non, relasyon m avèk Patrick Monsignac se yon bagay papa a pitit, nou pale chak jou. Men m pa chwazi pale. Direktè Zeno Radio voye yon ekip vini pou yo fè yon stidyo an dirèk nan peyi Banbourele pou m pale ak nasyon an. M di yo non, nou konnen m te fè yon chwa, m te di Patrick Monsignac m ap envesti nan tout lòt bagay si m gen lajan, sof nan radyo, paske m chwazi pou m pa janm anfas li. La famille Monsignac menm. Se pa sèlman Patrick Monsignac, les frères Monsignac. E gen k ap tande m, Nènè k ap tande m, e gen Philippe k ap tande m, tout konnen Maxime Monsignac. Yo konnen se yon fanmi, nan kè m m pote l. E sa fè m ap di nou maten an, devan sitiyasyon ke n twouve n jodi a, lè m an Florid, m aprann René Préval ap rantre Washington, m mande direktè radyo a pou ban m yon akonpayman pou nou ale Washington. Lè René Préval rive devan Barack Obama, Nou te di te pwobableman pral gon posibilite pou vrè pwoblèm Ayiti a poze. René Préval di tout sa l te gen pou l di. Il a tout dit, zanmi oditè, sof lesansyèl. Epi se lè ou pral tande yon lajan CIRH. Sa fè m gon gwòy anpil kont anpil nan fanmi Clinton yo. 4 pwen konbyen 8 milya dola gaspiye nan otèl, nan wiski, nan òji tou, nan vis kontre nati. Epi peyi a kontinye ap benyen nan salamil. Jodi a, nou devan yon kafou. Yon kafou estrèmeman difisil. Zanmi oditè, m pran san m pou m tande Nwezil, pwofesè Michel Soukar. Si nou panse pwoblèm ki gen ann Ayiti jodi a, pa bliye se yon jounal m dedye menm a sosyete a. E aprè jounal sa a, m te dwe tou fè beyaba m, m te dwe tou fè, tou fè tout bagay, epi m di nou mesye, m kite nou, bon kouraj, bon travay, m tounen nan banbou rele. Inegalite sosyal lan. Se konsekans sa n ap viv jodi a. Kote yon ti gwoup moun pran tout richès peyi a pou yo, e sa nou te jwenn li, e sa pral okazyone tou asasina anperè lan, Jean Jacques Dessalines, nan batay refòm agrè lan. E si nou tout aloufa sa yo, glouton sa yo, nou pran tout moun nou, e sa yo ki gen papa yo ak gran papa yo an Afrik, nou pa gen anyen pou yo. Epi men konsekans lan. Mwen m kont sa k ap fèt lan. M pa renmen jan l ap sa jan l ap fèt la. Deriv nou rive jodi an. Yè m pran san m nan zape, m al tonbe sou Rivès nan jounal katrè lan. Avan pou m al pran yon ti gout lili paske pral gon piblisite long, Rivès lan m gentan pran yon bon pati nan Rivès. Metropole. Metropole. M ap tande konsè nou, an n di ki nan fanmi an. Sheila Louis Joseph ki te fè yon ti vwayaj ki e pandan vakans li. Sheila vini avèk yon rezonman. Majorite Ayisyen ke l pale, genyen k te gentan pwograme pou vin fè desanm ak fanmi yo. Yo depwograme l. Sheila pale yon dam ki di sèl fason kounye a pou l ta vin ann Ayiti la, fò l ta asire l gon elikoptè k ap pran l andan èpòt lan epi al mete l sou do tèt lakay li a. E sèl jan sa a pou l ta vini. Epi l mande Sheila kouman nou fè viv jan m wè Ayiti ye jodi an ak tansyon, avèk strès okotidyen. Mwen gen yon zanmi m ki gen yon otèl ki pa twò lwen nou. Misye ap viv Kanada. M tou pwofite salye Doktè Pierre Pierre. Misye se medsen l ye. Li panse l te fin fè otèl sa, PR Guerrier. Tande byen wi. Li te kapab vin fè retrèt li an Ayiti. Trè bèl otèl. Pa lwen nou la. Ki respekte tout konfò. Ou vle di moun ou vin ladan l ou santi ke w nan yon otèl. Pisin, etsetera. Bèl bagay. Yo te genyen 12 moun Guerrier. Ki te gentan rele nan telefòn. Ki fè rezèvasyon pou desanm nan. Èske w ap tande m? Men, lè pou fè rezèvasyon nan otèl sa, m t al bwè yon ti kafe avèk yo. Lè pou fè rezèvasyon nan otèl sa, ou gen yon kòb pou bay kòm depo. Avèk la grande surprise, erezman moun yo gen fon, yo pa t antre nan kòb moun yo. Yon youn rele di l ap voye yon moun vin pran kòb la, yo p ap ka vini, pou sa yo tande. Yon lòt, kounye a, ou konn konbyen moun ki anndan otèl la? Tande byen wi. Otèl la gen 3 grenn moun. 3 grenn moun, fòk yo peye moun k ap vin lave sèvyèt yo, fòk yo peye moun k ap pase mòp, fòk yo pase jeneratris, fòk yo peye moun pou fè ti kafe le maten, etsetera, dejene pou moun ki anndan otèl lan. Yo vin rann yo kont se 3 grenn moun sa. Gade, gade premye videyo a, PRR, m voye l sou gwoup Karayib la.